Oh! Yo! E fanm nan, wi, baz. Fanm nan, men. Pou stil de moun ke m ye an, pou desizyon m vin pran ansanm avèk lavi m. Donk, m bezwen yon bon nèg. Yon bon nèg, kòman m ka di sa? Yon nèg ki ka take care bil mwen. Yon nèg ke m ap renmen, ke l ap renmen m, m ap respekte l, l ap respekte m, epi kwa dòt? Ok, m gen kesyon pou ou. Si w jwenn premye a Kelly, èske w ap retounen avè l? Ah, se biza. Èske si m jwenn pou m tounen ak Kelly, èske m ap tounen avè l? Yeah. Kesyon an ti jan anbarasan. Ou still gen feeling pou misye? Ben wi, si m ta di w ke m pa gen feeling pou li, yon bagay ki fin brize, se ke m ap bay tèt mwen manti. Men poukisa nou plede goumen? M twouve w kòmanse stipid. Poukisa nou plede goumen? Èske nou konn goumen? Tande kout kouto, bagay. Manti? Yo di m se fanm kouto a, m konn filange gason tankou pwason. Ok Widiana, w ap bwè ti ji la, kisa w ap bwè la? On yogout. On yogout. M ofri nou wi, so n a bwè ti gout avè m. Ok, ou pare pou m al montre w nèg m gen pou ou a? Bon m di w. M pa gen pwoblèm pou ban m on nèg, men e pa bagay mwen renmen moun fè m non. Alò, on nèg ou pral ban m, ou ka prezante m on moun, ou pa ban mwen l pou nèg. Sa ka rive se on moun m ka zanmi l, sa ka rive m pa ka. Non, pou mari, pou mari. An, se on nèg ou pral ban m pou mari? Pou lavi. Pou lavi, ou gentan konnen. Se on nèg ou pral ban mwen tou, se on nèg, ban m di w, èske moun sa ou pale avè l deja? Yeah, m gentan pale a moun sa, moun sa, yeah, moun sa pare pou l tann ou. Ok, moun nan ki te mande w pou mwen oubyen ou menm? Non, mwen menm, mwen menm. M wè a misye, m di ok yo, m gen yon date pou misye. M gen yon bèl date pou misye. Ok, moun nan pa gen madanm? M pa kwè sa. M pa kwè misye gen mennaj. Li pa gen pitit tou? Li pa gen pitit. M pa kwè sa. Paske m pa renmen nèg a pitit. M pa t ap renmen sa tou non mwen. Paske ou wè lè w gen nèg ou pou kont ou li pa gen pitit. Li pi bon, li pi bon. Ou pa gen okenn afè bagay ou tande yo di manman pitit avèk papa pitit chak yon bon manti tande. Akoz de timoun nan moun yo ap toujou nan afè yo. Epi ou pral tande se pretèks pitit. So m pa renmen nèg a pitit. Epi m pa bezwen misye marye tou. M mèt pase mizè avèk yon moun depi moun nan ka renmen m ka renmen l. Li respekte m, m ap respekte l tou, so m pa bezwen misye marye. Ok. Men Widiana, m pral mare je w, e m pral mare je patnè a tou. Oh, men poukisa tout bagay sa? Men se pa yon sipriz. Non, paske yon sipriz, yon sipriz li ye, yon sipriz li ye. Se yon sipriz? Yon sipriz. Yon sipriz li ye. Men m pa wè poukisa mare je a. Fò mare je. Kote moun nan ye? Ok, kote moun nan? Moun nan fò m al chache l, m pa ka kite l la avè w pou w wè kiyès m ap mennen w. Moun nan anba la, anba la li ye. Ki kote? M pa konprann. Ki bò w ap fè m kwaze a moun nan? La oubyen lakay? Men ou pa bezwen mare je m. Ou pa bezwen mare je w? Non. Fò je a ta mare. Fò je a ta mare. Fò l ta mare. Ok, bon. Ok. Epi tou m ap di nou retire mas la, e lè nou retire l, epi tou w ap wè a kiyès. Men, m pa fè w gate mekòp mwen. Non, mekòp la p ap gate. M pa fè w gate makiyaj mwen. Si w mare je m. Li vrèman bèl. Si w mare je m. M pa ka fèmen je m, ou mèt fè m kredi. Ok, m ap fè yon moun fèmen je w. M ap fè yon moun fè m pase. Ou mèt fè m kredi, m ap fèmen je m. Non, m ap fè yon moun bare je w. Ou pa ka wè kiyès. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, m ap vini. M pral mennen fanm nan vin la, m ap mare je w wi. Mwen mare je w. Poukisa w oblije mare je m? Ki bagay sa menm? Ah monchè. Ou pa ka wè fanm nan. Non, lè w mare je m pa pran. Eh, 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 yo, m pa wè, m pa wè menm. Fuck, m pa wè non menn. Li pa pote yon kout pou ban mwen non menn. M pa nan fanm lèd non. Depi m gen lajan m pa nan fanm lèd. Oh! Yo! E fanm nan wi baz. Sa w fè m la menm? Sa w fè m la? Yo, sa w fè m la menm? Poze. Poze baz. Yo, sa w fè m la baz? Sa w fè m la menm? Sa w fè m la menm? Sa misye fè m la menm? E fanm nan mennen baz. Baz, sa w te di m non menm? Ki sa w fè m la menm? Mwen gen kesyon pa renmen l baz. W ap ban m yon lòt fanm menm. Zanmi m zanmi avè w twòp. Sa baz. Bon kou la papa. Bon kou wi menm. Gade misye mesye. Sa k ap pase a? fè m konprann. Kounye a pale, y ap bat mwen bò isi a. Mwen ta ansanm avèk Kelly, èske ou menm ki te fè l? Non, non, e pa. Epi tou, m pa konprann, plan w avè l oubyen? E plan w avè l? Se pa plan, se pa plan. Bon, m pa konnen men, nèg la e patnè m li ye, misye vini, misye di m konsa l pral ban m yon fanm men. Ah bon. M pa wè. E pa kite l ale, pa kite l ale. Sa w gen la? E pa yon fanm yo ta pral ba ou? Poukisa w pa tann fanm nan? Sa w konprann? E pa pou yon fanm ou te vin la? E pa yon fanm, ok, admettons que se pa t mwen. Se pa t Non! Mwen menm tou, nan ki entansyon pou audacieux, je cherche aux yeux. Kòman audacieux, je cherche aux yeux. Ou ap mande l fanm, kounye a la, si se, ok. Ann di si se pa t mwen menm li te mennen. Se yon fanm ou te vin chache, fè m ba w fanm nan. Kenny. Byen jan m t ap byen viv. Se pa sèlman move moman yo konn pale. Fò misye tou konprann sa tou. M t ap pale de sa misye vre men m pa prete atansyon avèk sa ke ou menm misye pral vin fè m rankontre avè l la. Non, ou pa ka fè l sovaj konsa. Ou wè m trè saj avè w. Trè saj kòman pou te ye? Bon fanm nan non Kelly. Yon ti bouch kote. Rete, rete. Gade yon bo mesye. A misye pè bo fanm nan. Bo fanm nan non baz. E mwen kote w wè m ok, mwen nan wout mwen. Ou menm regrèt wi si lè m te kanpe an ou pa t M ta swete w debloke m pou n pale. Ou pa t ap janm oze. Bon w te di w bezwen yon nèg tou. Se Kelly li ye. A pa ti menm sa w ta vin ye. Tande non, ban m di w pawòl. Ban m di w pawòl. M ap. Gade ti Kelly avèk Widiana ki panse yo kapab bon sou moun. Donk guys, mwen espere nou gade prank lan trè byen pou nou konprann. Nèg la pre Widiana, li mete l kanpe, dayè depi jan misye kòmanse a li gentan kòmanse depi yon li sanble yon prank planifye. E malgre sa yo rantre yo fè videyo, lè yo retire m pa konnen ti moso twal la nan zye Kelly, menm fason Kelly etone a pa ebranle m. Sa gentan montre m se yon prank planifye ke li ye. Gade ti zo kòlèt Kelly ki panse l ka bon sou moun. Kisa nou kapab di Widiana ansanm avèk Kelly? Mesye dam sa yo, nou deja gen moun ki ap swiv nou, gen anpil moun ki ta renmen pou Kelly toujou rete ansanm avèk Widiana. Donk, tout moun konnen nou gentan tounen deja, nou jisteman pa poste, paske chak lè nou poste relasyon nou sou rezo a, toujou gen yon zen. Kenbe vi nou konsa, moun pa bezwen konnen kisa ke n ap regle. Nou pa bezwen ap fè sanblan nou pa tounen, tout moun konnen nou tounen. Dayè, menm fason nou reyaji nan videyo an, pwouve tout moun ke nou ansanm deja. Poukisa tout grimas sa yo? Nou tounen, nou tounen, nou pa tounen, nou pa tounen. Dayè nou granmoun. Ok. Kelly menm, men zo figi l, y ap retire yon twal nan figi l. Dayè, m wè gen anpil moun ki ap pran pou ou, mwen menm m pa ka pran pou ou. Ok, paske mwen menm, pafwa gason dwòl. Ok, ap fè pil grimas nan yon videyo. Nou tounen, tout moun konnen Kelly renmen Widiana anpil, Widiana renmen Kelly anpil. Ok, donk sispann fè grimas sa yo nan figi moun. Nou chita n ap fè yon bann prank planifye, fè grimas, lòt ti gason an menm tou lèd, ap fè makak, o wi, èske w pa ta renmen gon moun nan vi w? Yes, li ta renmen gon moun nan vi l. Kelly kiyès ankò? Nou ansanm, tout moun konnen nou ansanm, nou pa bezwen fè sanblan, ok? E dayè tout moun ta renmen nou ret ansanm pou valè bagay ki rive nou. Ok, kòmante, di m kisa nou panse.